M ap di bonswa, non pa m se Maestro Nicky, akonpanye avèk yon bèl madam. Leila. Bon, anfèt, e prezans nou la, se jis pou n mande w sèvis ou menm k ap gade m la. E daprè sa ke mwen estime, sa Ayisyen k ap viv, 98 pousan malad. Sa w gen konsa, Nicky? Strès. Oh. Pa manti non pitit. Men mwen menm bagay sa vin soti pou gade, se mwen menm ki solisyon an jounen jodi a. Sa w di m la? M ap mande chak moun ki gade m la, ale sou. Sa ou se solisyon strès. Sa vle di se yon anti-strès. Egzakteman. Oh, waw! Ebyen, ou konn bagay la wi. Ki kote menm pou m al retire strès mwen? Ebyen, pou al retire strès lan, ou pral sou YouTube. W ap tape Maestro Nicky 520. Maestro Nicky. Kòman l ekri? Maestro Nicky M A E S T R O. Nicky an N I C K Y 509. Pou di m pa ta kenbe l? M ap kenbe l, ou konnen m bon. Ebyen, m ap mande a chak moun ki gade m la, ale abòne avèk chanèl la epi mwen menm, M ap kontinye fè nou ri. Mezanmi nou tande Nicky di nou al abòne ansanm avèk chanèl yo e pa bliye kite yon kòmantè epi pataje. Like tou, subscribe. M manke bliye wi. Ou pa subscribe? Ebyen ok. Ou menm ki ta renmen vin retire strès ou menm jan avèm, pa ezite kontakte Maestro. Maestro Nicky. 9. Epi ok deja mèsi pou patisipasyon nou chak e m ap mande nou kapab abòne, pataje. Subscribe. Sa, m di m pa ka di l wi. Ebyen dakò. Ebyen ok. Tout sa m di bon. Ebyen ok. E m ale.